Sa w ye apa? Nou kwaze. De mòn pa konn kwaze men de kretyen vivan kwaze. Sa k pase? M te di m t ap rive sou ou. Bòs la, talè, ban m esplike w, ban m esplike w sa k pase a. Talè. M pa nan pale anpil avè w la menm. Wè la sa m vin fè a se li m vin fè la. E, poukisa w ap kouri la? Apa w ap kouri? M ap di m ap rive sou ou. Apa w ap kouri? Ki mesaj mwen ba w? Byen. Wè misye tou. Ou panse se ou ki genyen ki se pase moun. Ou gen kòb sou ou la. Kot kòb moun nan? K ap pale figi w. Ou panse ou ka blofe moun. Wè la, m pa menm kwè ou gen yon dola sou ou, ti malere. Ou panse tankou ou ka bon sou moun. Mwen, Jason, ou ka bon sou mwen. M pral, m pral korije w. W ap janm fè sa ankò. Ah monchè, fon ti tann mwen menn. M gen ti kòb sou mwen la. Ki ti kòb li ye la apa? Fè sa w fè a vit. Fè sa w fè a vit. Oh! Gade kaka mesye, pa misye disparèt. Damn! Oh! Kote m ye la? Apa m pa mouri? Oh! Konn di lè w an danje, dyab la pa avè w, dyab yo resi avè m wi. Enhen, depi wè m pa mouri la, ha fò m tounen andeyò wi. Mwen jete dlo sou yo, dyab yo avè m. Yeah, jan m wè nèg sa yo ye la, nèg sa yo ban m anpil sèvis. Nèg yo merite yon ti bagay kanmenm, fò m ta kreye yon mwayen pou m jere nèg yo. Yeah, m ap jere sa kanmenm. Fò m ta bay nèg yo yon 10 000 dola jodi a wi. Kote yo ye la, ou kwè yo dèyè a? Legit? Legit? M rele Legit, m pa tande, yo gen dwa dèyè a. Legit? Legit? Men mwen bòs la. Ba nou. So, m pran 10 000 dola pou m ban nou, pou n pataje avèk nou. Pran chèz la m pale avè w, paske gen kèk enstrik fò m ba ou. So, ou wè 10 000 dola sa, daprè sèvis nou ban mwen, so m gen m ba ou l pou w pataje l a nèg yo. Yeah, ou wè 10 000 dola sa? Wi bòs la. Avan ou ba li, m gen kèk prensip m ap ba ou. Wi bòs la. So ou konnen nan nèg yo, se ou ki tolere, se ou ban plis sèvis. Wi bòs. E apre mwen, se ou. Wi. Sa se jwèt li ye toujou 10 000 dola sa. Bon. Wi bòs la. Byen pataje l a lòt nèg yo. Epi apre sa e jwèt. Donk, W ap gen plis bagay nan men w toujou. Wi, bòs la. Sèlman pa fè m wont. Wi. Chet mesye, e pa pou dat map tann misye, mesye, misye pa janm parèt mesye, sa misye dwe genyen. Tann misye toujou nan fason, ou konprann, banm relax mwen toujou. Shit, gade yon bèl ti nana, m pral blofe l. Yeah, m gon misyon pou ranpli pou mwen, on dènye misyon. Men m konnen misyon sa a, de ti yo ka ban mwen, se de ti chèz. Wi bòs la. Jwèt pou ou. Ki ye la bòs la? M16 la la, ou konn tout sa w mande m prè pou m fè l pou ou bòs la. Yeah, m konn sa. Se sa k fè ou konnen nan nèg yo se ou m pi tolere. Yeah, gen de ti mawozo k fèk desann ki parèt nan zòn nan la. Depi lè nèg sa yo fè yo parèt, bòs la pa ka pull up. Sa vle di nèg sa yo tèlman ap bòykote m, nèg yo ap bay medam yo dyalòg sou mwen tankou yo pi jèn jan. M bezwen pou pran nèg sa yo, e pa ou pou tiye yo non, mwen menm ki pou tiye nèg sa yo, paske nan fason y ap fonksyone a e mwen ki pou lapide yo. W ap arete nèg sa yo, mennen ban mwen. Ok Ledji? Wi bòs la. Jwèt pou ou. Kiyès kap rele m la? Bondye fè se fanm nan non. Si m gen espwa se lòt fanm nan wi, madanm mwen wi menm. Map fout voye l ale. Depi maten map rele sou telefòn m paka jwenn li. Telefòn nan sone san repons. Pou di map vini lakay li a. Mesye wè nan lavi sa. Se 2 kan ki egziste vre. Si yon moun pa nan youn, fò ou nan lòt la. Ton Pito li pa menm lakay li menm. Li ka se kay kèk fanm li ye wi. Ki fè map rele li paka resevwa apèl konsa. La, yon bagay nèg yo pa konnen tou. Wi monchè, lè yo panse nèg andeyò konn jwe ak nèg moun. Eta sa man, nap kouri moute sou, nap kouri moute sou yo. Li tap wèl. A m gen pou m rebrase misye, map rebrase l ankò men. Men, si m te okipe lide m men, tout sa pa tap rive m non men, paske m pa mache sou lide m wi. A ban m ret kouche la, jodi a m pap soti non, yè m manke mouri, ban m kouche. Oh cheri. Nan cheri avèw non eskize banm pase. Bonswa bèl bote. Kòman w ye? Anfòm e ou? Trè byen. So cheri m felisite w, m vrèman felisite w anpil wi. Felisite m nan kisa? So, paske imaj ou ka twonpe nenpòt gason cheri. Se vre? Yeah. Nan kòman? Bon, paske ou se yon bèl bote, m vrèman apresye w. Ou apresye m? Yeah. Poukisa? So, paske m vrèman renmen sans ou cheri. Se vre? Epi m pa renmen sans ou non. So, eskize m wi cheri, ou ka di m kijan w rele? Stacy. M pa konn si sa ap deranje w, ou pa t ap renmen konn non m? Sa depan. Non pa m se Edison. Di sa w ap di a vit non paske m prese kot mennaj mwen m prale. So, se eskize m, so, mwen pa vini twò lontan, se avan yè la mwen vini. Mwen pa konnen si sa ap deranje w, yon bote tankou pou m ta genyen w. Konnen sa enposib paske m gentan di w se kay mennaj mwen m prale. So cheri, ou poko konn kiyès m ye, bon, so, mwen pral dekri tèt mwen pou ou. Sa di non paske m gentan di w m prese deja. So se, so ou poko konn kiyès m ye, so m pa viv isi, so etazantan m vini, chak mwa m fon pase, sa e lakay mwen, m pa konnen, ou pa ta renmen viv nan kay konsa ansanm avèk mwen? So m gentan di w sa deja l ap enposib. Cheri, m pa gen madanm, m pa gen pitit, so, tout moun yo lòt bò. E frè m, sè m, manman m, tout moun lòt bò nèt. Se pase m pase Ayiti, ou konprann? So, m bezwen moun pou m fè vi m, ou konprann? So, m a la rechèch, ta sanble yo menm l ap eseye. Pa mwen menm paske m pa ka posede de moun. Se kote ou wè m kanpe a, e pa sèl kay sa m gen nan vil la. So, nenpòt 4 kay ki gen nan vil la. So, kisa w ta renmen m fè pou ou? Kisa w ta renmen m fè pou ou? So, ou pa ta renmen mennen yon vi liks menm jan avè m? Pa janm fwe se bèl tenis ba ou konprann. Vi liks m ap mennen, ou pa ta renmen w mennen yon vi konsa? Nou menm gason, mwen e blofè nou ye, nou pito al pote nan men zanmi pou nou vin fè moun wè. Yo pa fè m pè, mwen te gentan di w m prese deja. Tracy, Tracy m pale w, m poko fin pale avè w non. Shit, m pa bon sou li non. M gen rezon, m gen rezon m te kache andeyò m di se Miami m ye a. Shit. A pa te gen bon fanm nan peyi a toujou mesye. Se premye fanm wi mwen pa kwè nan aparans. Ban m tcheke jan jan m bay istwa sa. Ou sonje gwo bout fanm m t ap esplike w m te genyen an? Wi, bòs la. Ki rete anfas kot bwa vèt la. Wi, bòs la. Depi lè ti malfreden sa yo fèk sot andeyò a bòdè, fanm nan pa al sou mwen. M mèt rele manmzèl bòdè li p ap reponn. E sa k fè m bezwen pou w pran nèg yo, arete yo, mennen yo ban m nèg sa yo. Nèg sa yo bòt, m ap eklate tèt yo, ou konprann? Wi, bòs la. M p ap ba w chans pou w gentan fè a nèg sa yo. Senpman arete yo, mennen yo ban m. Wi, bòs la. Oke? M pa konn nèg yo, bòs la. So, ou pa bezwen enkyete w. Demen si Dye vle, tcheke m a 10 è, m ap montre w foto nèg yo, epi w ap fè tout sa pou w fè, mennen nèg yo ban mwen, m ap jere sa. Ok, bòs la. Depi maten m ap rele m pa janm ka jwenn li, kote l dwe ye menm? Kilè misye pa ret sou mwen ankò? Pou jan m renmen l, depi maten m ap rele m pa ka jwenn li, ban m eseye rele l ankò. Alo? Oh cheri, depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou, kote w ye konsa? Ou wè cheri, sa m pral di w la m pap di w nan telefòn, di m kote w ye m ka rive sou ou tousuit. Anben m devan lakay la, vin kote m non. Ok cheri, m ap rive kote w kounya. Kèt mesye, sa manzè fè m ankò? Kèt mesye, al ka panse m bezwen l toujou wi. Lòt nana k enterese m kounya. E sa m fè w, sa k pase, poukisa apwochab sa? Kè w ap mande swag avè m? Depi maten m ap rele w sou yon telefòn, telefòn nan sone san repons. Se pa anyen non cheri a, se pa anyen, se yon kliyan, ou konnen se doktè m ye, yon kliyan k rele m, m t al konsilte yon maladi pou li, epi ka a te vrèman grav, se sa k fè m te oblije pa t ka pran apèl, se pa wè m pa t wè apèl ou. Ah eskize cheri, m bliye ki metye ou t ap fè. Men cheri, kòm m te gentan wè ou anlè, ou anlè, e kounya m ka monte chita bò kote w? Bon, e kisa maladi sa te genyen menm? Men cheri, w ap pale, ou rete lwen m konsa, poukisa? Vin pi, vin pi pre m. Bon cheri m pa konprann fason w salye m nan non e pa konsa w te konn salye m depi tan non nan bò figi. M te vle m salye w. Depi maten m ap rele w m pa jwenn ou. Cheri, depi maten w di w ap rele m ou pa jwenn mwen e pa fòt mwen se yon ti djòb mwen jwenn wi. Se ke m pa t ka pran apèl la nan figi moun yo. Cheri eskize m pa t konn sa. Ebyen ok, an se yon ti djòb ou jwenn? Bon cheri m deja konnen depi w te konn rezon an ou p ap fache avè m ankò. Ok bebe, ou konnen madanm ou renmen w. Sèl bagay cheri m ou konnen nan medsin nan m fè mastè ladan l. Ou konnen depi maladi a grav se mwen ki pou sou a wè se a lòt ti enfimyè k anndan yo. Depi grav se mwen yo rele ou konnen yo pa ka fè sa. E sa k fè wè m pa tèlman gen tan. Epi tou cheri a ou konnen se KVS m ye epi tou soti m ta vle soti la. E kounya la ou wè yo ekri m ankò pou yon lòt maladi ankò. Men piske ou gentan parèt la ou konnen tout tan m se pou ou. M ap oblije rete kanmenm. M konn sa cheri, m konnen w ap travay, men fò w gen ti tan pou mwen tou bby, lè m bezwen w, lè m anvi w, fò w ka gen tan pou mwen tou, e pa sèl travay la ou bay tout tan cheri. Ou konnen cheri nan afè medsin mwen, m tèlman metrize sa byen, kounya se mwen yo chwazi pou yo mete direktè nan lopital la. Oh cheri m byen kontan sa. Oh lòt semèn nan la bagay yo pral byen mache pou nou wi bby. Ou konnen kòman l ye cheri a, ou konnen se pou ou m ap rete. Se ou k ofisyèl. Apre ou pa gen de. Se ou menm ki tout pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm bòs la. M ap jere misyon an, tout bagay nan men m. Jèn pou ou. Ok jèn òm. Nèg sa yo, m ap fè yo respekte moun. Afè bagay ti mawozo ap fèk desann, ap vin ban m presyon an nève. M konnen Lesly ap jere misyon an, l ap montre yo mwen, m ap plen mouda yo. Ka jere ti sa, mwen menm Bòs Jay. Ay, gade kòb nan menm, 10 000 dola, men sa m ta fè ak tout kòb sa? Sa m ta fè? M ta rele, m ta fè krèy. Krèy m ta fè, pase m jènjan, kòb nan menm, 10 000 dola. Oh, mezanmi, boul plezi wi. La nan lari, m p ap ka kanpe la non. M pral poze m yon kote m tcheke Lady. Ebyen ok cheri kòm lap ta m pap tèlman rete non m te jis ap rele w m pat jwenn ou m prale paske m te anvi wè w. E cheri a e kounye a lè ou di w ale la pou e pou kilè ankò? Nap wè cheri nap wè nan jou ou konnen fò m pase wè w detanzantan. Pa gen pwoblèm cheri a kòm se ou k di. Konte sou m. Bebe, depi maten m t ap rele w m pa t ka jwenn ou, m panse kèk kay lòt fanm ou te ye. Men m pa t vin pou lapè non. Ebyen ok bebe, m p ap ka rete non, m ap vin wè w lakay ou. Kèt cheri, m panse w t ap antre. Non cheri, m p ap ka rete. M a retounen yon lòt fwa. Dakò bebe cheri. M konnen w renmen sa cheri. Mesye, fanm nan bèl se vre mesye. Men m pa ka ret avèk yon sèl fanm non mesye. Si m pa di fanm nan m t ap travay nan biwo, m jwenn ti travay sa la. Manzè pa t ap ban m ti love sa yo non, gad ti tete dèyè l. Mesye. Mesye, m panse renmen l pa renmen m ankò. An, li t jwenn ti djòb, e sa k fè m t ap rele l m pa t ka jwenn li a. M byen renmen l. Ban m fon poze m la pou m voye kèk kredi pase anvlòp nan men m. Mesye, ti gason tèlman fè m pale, li fè l fè nwa sou mwen. Ah, ban m rive pi wo. Shit! Sa t on bèl ti dam, malgre l nan fè nwa m wè l bèl wi. Fò m pull up kanmenm. Cheri m pa vle. Ki moun k ap rele m konsa a? Bonswa. Bonswa. Mwen abite Lakoup wi. Oh oh, ou abite Lakoup, kiyès ki te gentan poze w kesyon sa a? Bòs Ley G, m ap travay ak Jay. Mwen gen kòb. M bezwen fanm pou m al dòmi aswè a. Mwen gen kòb, mwen bezwen fanm pou m fè krèy aswè a. Oh oh, kisa ou di mwen ye, fanm krèy? Cheri, mwen gen kòb wi, ou pa wè sa k nan men m? Sa m pral fè avèk kòb ou an? 10 000 dola k nan men m la wi cheri. 10 000 dola la, m ka di w kot pou al mete l, ou wè m sanble avèk yon moun krèy. Ou gentan gate sanm la. La ou gentan tèlman fè m rete la, kote m ta prale a l gentan twò ta, m pap ka ale, m oblije retounen lakay mwen. Oh, sa y fè la? On egare l ye, apa l pa pran lajan. Gen bon fanm nan peyi a toujou, se premye fanm wi mwen k pa renmen lajan. M pa jwenn papa l dòmi. Mezanmi, jodi a se jou devènman, m te konn kontan ansanm avèk yon ti gason la, l ap ofri m kòb pou m al kouche ansanm avè l, epi gen yon lòt menm se oh li gen lajan, li gen kay. Jodi a se jou devènman, donk m oblije antre lakay mwen. Shit, man. Jan m renmen Lovely, man, m ap soufri nan sitiyasyon sa, man. M pa pou ki rezon, man, yon fanm m renmen konsa. Fuck. M ap oblije tcheke boul Junior, m konn sa m ka fè, paske m pa ka rete konsa vre. Shit. Waw, gad yon bèl lady mesye. Ey, demwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa cheri. Bonswa mesye. Wi princess. Fòm wi mesye. A mwen vrèman prese mwen pa ka rete di sa wap di m nan vit pou m ka ale. Waw. Janm bezwen pale ansanm avèw la cheri ou prese. An palan de sa ou pa konnen bouch ou vrèman enpresyone m wi cheri m pap baw manti. Mwen byen regrèt sa pou ou paske l gen mèt deja. Ah bon bouch la gen mèt deja? Men cheri fò konnen se Love kap pale ansanm avèw la fò pran sa o serye. Kòman pou m pran sa o serye a? Depi sou figi w sanble avèk yon blofè. Oh cheri blofè Bon yon moun m bezwen m marye cheri m fè vim wi. Ebyen mwen regrèt sa pou ou paske m gen nonm mwen deja. Oh gen nonm ou deja e pa sak esansyèl la non. Ok an palan de sa kijan w rele? Ada. Se vre ou nan sans m anpil wi. Love you m di sa deja mwen pap ka rete. Poukisa w vin bare m sou wout mwen la? Ou kwè m di m prese deja? Cheri m pou sa w fè tout bagay sa yo? E renmen m renmen w wi. Ou kwè m di w m gen nonm mwen deja Love you? Kòk sa w pa ka konprann nan? Di m kisa m fè m deside. La ou kòmanse enève m, eskize m ban m pase. Mezanmi, m pa ka fin ri. Ti gason ap vin sipriye nan pye pou m pran ansanm avè l. Palan de sa, ban m rele kouzin mwen. Bon, e pa kouzin mwen an k ap rele m. Ban m pran l non. Alo? Alo? Kouzin? Kote w ye la? Nan Desalin la m ye la wi, mwen lakay doktè a. Si w bezwen m ap tou rive kote w. M chita sou plas la rive sou mwen. Ebyen oke kouzin, m ap rive kote w. Ou wè lè pa gentan rive sou mwen. Oh kouzin, e pa w di m vin kote w ye nan telefòn ou rete. Woy kouzin, distrè m distrè nan telefòn nan m a mennaj mwen m ap ekri konsa. Humm, ou gen rezon distrè konsa, mennaj ou ap ekri. Palan de sa kouzin, m gen zen pou ou. Kisa pitit, banm zen non, banm zen, kè m kòmanse cho la pitit, banm non, an palan de sa m gen news pou ou tou wi. Ou wè kouzin a nèg sa m ap ekri li k pran tout tan m, nèg sa yon kontab li ye, m tèlman renmen nèg sa. Se vre pitit? Ou ko renmen l vre kouzin? Se pa sèlman renmen m renmen nèg sa, m fou pou nèg sa anpil wi. Jan m tande w ap di w renmen nèg sa, ou kwè nèg sa renmen w vre? Oh kouzin, depi m di w nèg sa renmen m, li renmen m. E m fè l konfyans, li demontre m sa. Oh, enben ok pitit m. N ap rete konsa pou n gade si yo renmen nou vre. Konsa tou pitit lòt jou m kwaze ansanm ak yon doktè pitit, tèlman renmen doktè a. Hey, se yon lòt bagay pitit. Misye di m li renmen m men m pa tèlman mete konfyans mwen sou li non. M ap swiv li konsa toujou. Ay m tande yo li fè mastè. Mwen ke pandan l koze pitit l ap di m nan pandan m ap pale ansanm avè l la pitit. Pa de koze non. Hey, genlè moman sa e moman pa nou kouzin pou n byen pase. Se sèl avèk granmoun n ap fè frekantasyon moman sa wi. Hey. Tande sa kouzin, kite bagay sa. Pandan m ap vin la, m vin pran yon ti van, m rankontre ansanm avèk yon nèg ki jwe love you. Nèg sa bare m. Nèg sa enpeche m pase pou m vini la, oh li renmen m. Yon pakèt bann bagay l ap di. Se lè l ankò kouzin? Love you wi pitit. Humm love you sa pa pap kanpe fanm menm. E ti gason ki toujou dèyè a bò moto yo. Depi se lè yon fanm pase epi yap rele bagay sa pou lap bay fanm pawòl. E pa ti gason pa vle wè fanm la non pitit. Humm tèt chaje. Pitit m pa ret sou misye. mesye, m renmen gran nèg, granmoun ki nan gwo travay son kontab. Nèg sa, wouch. Wi pitit, ou pa wè mwen menm nan m pa nan pran grate, m pa nan kokorat pitit, ou pa wè yon doktè m pran, nenpòt lè m gon tèt fè mal la sè m, m rele la rapid vit machin antre devan lakay la vin pran m, m pa nan bay grate ki ap chita ki pap regle anyen sè byeneme m, m pa nan bay sa ou menm. Li gen tèt chèch vre wi pitit tankou moun ki mal manje. Mwen m te kontan wè w jodi a men malerezman m pap ka rete paske m pral wè mari m. Mwen menm tou kouzin lakay dòk la m prale la tou wi. Gon pawòl ki di menn, renmen moun ki renmen w. Malgre m ka konprann ou te renmen fi a se vre, men li menm li pa renmen w. Sa petèt ka koz ke se moun pa w la ou poko janm twouve. E fè rechèch toujou monchè, ou gen pou twouve moun pa w la kanmenm. E nan lè w ap twouve moun pa w la, e se lè sa ou pral konprann ke moun ki te nan men w lan, se pa te vrèman moun pa w. Oh, kiyès ki ka frape pòt lakay la la a? Ban al pran chèz pou ou cheri. Men chita la non, ban al pran chèz pou ou. Swa m ap peche m pa jwenn anyen. Nenpòt jan ye aswè a fò m jwenn kanmenm. Se, gad yon lavi chè mesye. Depi maten m nan la m poko fon kwata non. Se, sa ye lòt bò a la? Oh, yon vant nan men. Bon, men sa ki gen. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm e ou menm? Bon cheri sak pase? Chak moman ou toujou vin wè m m pa wè w sak pase menm? Vini wi, mwen te gentan wè l twò ta mwen te oblije retounen. Cheri sa w panse? Gen de moun k antre nan lavi w, lavi w chanje wi. Se vre cheri, nan ki sans? Bon pou byen di w cheri, mwen te gen yon moun deja de sa yo, fason w konsidere m, fason w sèvi ansanm avè m, bon m pa t jwenn, m pa t konn jwenn li nan men moun sa, fason m te bezwen l lan tou, m pa t konn jwenn li nan men l. Cheri pou byen di w, depi yon moun ap pale ansanm avè m, depi w wè m reponn li, se paske m renmen l pou m fè l viv. M ta swete sa cheri. Men cheri, chèz la twò di pou ou. Vin fè w ti chita sou mwen pito non. Bon cheri ou wè jan nou ye la, m ta renmen istwa pa nou an pa janm gen fen menm non. Ebyen cheri genlè jan m renmen w lan se konsa w renmen m. Bon cheri e pa sèl renmen non, sa plis ki renmen. Konnen fò m ale wi paske m pa ka rete anpil deyò. Ta. Se vre cheri, men yon ti antre ou pap fè menm, menm yon 2 minit ou pap banm menm cheri? Di cheri paske ou deja konnen se pou ou m ye. Men ok cheri, m ta swete ou byen dòmi. Panse avè m m ap panse avè w. M konnen ansanm avèk bòdye yo. Wi. E nèg ki gen mwayen papa. Wi. Yo vin fo, vin gwo, vin bèl wi nèg. Wi. Oh, gwo bèl ti bagay nan men w wi. Wi. Chet! Sa e blan k fè wi. Wi. An Chine sa soti, sa twò blan. Wi. Anvlòp sa nan men misye la, li pa ka pa gen kòb non. Kèt met, banm fon plan. Bòs la, mwen ap panse, ou genlè gon ti pwoblèm wi. Sa w konnen menn? Monchè m te byen bezwen w menn. Monchè se yon afè koperatif. M ap esplike w wi menn. Kisa l ye la? Monchè se yon bagay ki ede jèn. Lè w mete 20 dola, apre 15 jou, w ap jwenn, w ap jwenn 20 dola sou li, fè 40 dola. Si w mete 50 dola, apre 15 jou vin chache l, w ap jwenn 100 dola. Ou gen 10 000 dola la a? Oh! Ou gen 10 000 dola, ou tou gen 20 000 monchè. E vre wi. Ah monchè, ban m gade non menn. Bagay serye w ap di non bòs la. Ebyen gade non. Ban m fè yon ti jofe. Oh! Apre 15 jou, tcheke m, tcheke m, tcheke m! Ok. Ou konn kote m konn pase m anba a. Depi se vle pase sinye bonè. Ebyen ok. Monchè m ale wi. Yeah. Ok m sove, 10 000 pral ret pou mwen, m pral separe rès 10 000 la. Oh, m tèlman kontan la, m pa pot chita non. M ale. E sa m di Jènjan, m di m pi fò pase l. Sa m di Jènjan, m di Jènjan m pi fò pase l. 10 000! Depi se leve just m ap pran ti kabann kay m ap moute. Kaka sa kaka. M gon òd, li kite m lakay a, epi Nayou ap fè demwazèl, mwen aswè a fò m fon ti jènjan kanmenm. La m pa janm fon sòti, aswè a fò m fon sòti kanmenm. Bon, chak swa m fon ti vin sòti, m pa jwenn anyen. Aswè a li fò m fon on street kanmenm. Fò m jwenn on pipirit pou m eseye jènjan m nan wi. Dat m la a m poko janm gon tifi oh. Aswè a fò m jwenn li kanmenm. Voye jan. Oh! Bon, sa nan menm wi. Fò m mennen sa bay tou menm aswè a. M pa ka pa pran menm. Demwazèl m ba yo silvouplè. Sa pou debache sa fè m la pou m la. Sa l pral di m? Ah, fini non, fini. Bonjou, bonswa. Humm Bonswa Humm Epi tou li gentan kòmanse ta wi, di sa w ap di a non. Cheri pa fache, pa fache. Se kalkile m ap kalkile sa m pa di w la byen la. Pa fache cheri. Kalkile? Di sa w ap di a non bagay. Cheri pou byen di w, m ap travay kayton alanvè. M se yon pwofesyonèl nan ranmase kaka chen. Tou cheri. Se travay m ap travay kayton alanvè, m ap bare maten kòm aswè. Pou byen di w m gen kanè sou kanè m, m gen ti kochon sou kanè m tout bagay se mwen k pou di w. Ou wè m gason nan gason m ka ede w nan tout sans. Sa w panse? E sa bagay sa ap di la? Ou ka jere m? Nan ki sans ou ka jere m la? M gen kanè, m gen kanè cheri, m gen kanè. Humm, ou twòp travay kay moun ou ka jere m. M ka okipe w cheri, m ka okipe w. Tonton m gen kòb, m gen kòb. Tèlman tonton m gen kòb se nan restoran l ap fè bab li chak è chak sekonn. Bon, m panse pa gen bagay sa yo nan peyi a ankò wi. Gade eta l, sak sou li la ki ka jere moun, men eta bagay la li ka jere moun. Humm. Kòm fou, kòm fou. Oh, kòm fou. Ou seri wap di m pa fou. Se sa yo tout ou m achte pi nèf pou mwen. Ay anba malèt la yo soti la wi seri. Ap kòm fou. Oh, m sèl ben m ka okipe w nòmal wi. M gen tablèt seri, m gen tablèt tout ou m achte ti bagay jwèt pou mwen m jwe. M pa wè se yon pi bon moun serye ki te rele m nan wi. Franchman si m te wè se bagay sa ki te rele m m pa ta pot kanpe. Epi tou, e Jojo ki te ka fè bagay sa wi. M al kote l m pa jwenn li. E sèl li ki te ka fè m kanpe ap pale bagay sa nan lari a la. Seri wa kòm fre, gad kòm fre. Ti bagay ki pi chè lakay mwen wi. Anba malèt wi seri. Oh. M pase, m pase. Oh seri wa ale vini non doudou. Seri vini non. Oh, sa fè m la sou. Se machin fi a m pote yo bay tonton m menm non. Jan gen kidnapè la bon malè pou yo pa pran m ak ti linèt mwen an. Depi w nan lari sa fòk w alèz ak tout jan de bagay. Bon sa mwen k tap pale la sa gen fanmi. Shit man, m kwaze avèk yon fanm la man, men pou m ta rive sou fanm sa, fòk se lajan pou m ta genyen. Shit man, bon m al lakay la pou m reflechi sou sa pou m konn sa m dwe fè. Kèt mesye, bay moutre misye mwen k pi fò men. Sa ye la mesye, nan bò sa y konn ye wi, kote y ka ye la. fanm sa tou panse li la? Ap manje kòb Miami. Ah, se pou dòmi tout jounen andedan. Mwen m ale mwen menm. Oh, men motherfucker ki ap vin anba wi man. Jan jan. Sak ye Jan jan m pa wè w. Apa nou frè. Ah, frè konsa menm, sot nan maryaj menm. Maryaj, maryaj se rans menm. Se pa nan patwon m sot kraze la a wi. Ou pa wè? Mwen ap mache boule moun jan jan mwen map mache fè kòb. 10 000. La, de ki 10 000 wap pale m la? De 10 000 dola monchè. Hein? Vini m ba w ti jan. Ok. Oh, m pa misye. Se misye menm wi. Se pa misye. E pa lajan l ap kontwole la menm. Misye te dwe ban m tou rive sou li. Paske 10 000 li ye wi. Oh, pa 10 000 menm m te di w. Ou fò men. Oh. Yo frè, m rive sou ou.